Hello YouTube, mwen retounen ankò pou yon lòt bèl videyo mwen pote ba ou. Kòm ou konnen, e djòb nou oubyen travay nou se al chèche moun k ap fè bon travay nan kominote a. Espesyalman nou menm ki sot an Ayiti e nan twopikal, nou konnen nou renmen fè jaden. E jodi a nou nan mezon frè Nesmy point L Devaris, e youn k ap fè yon bon travay nan kominote a, nou kwè anpil moun rekonèt li. E nou pral konnen plis de li menm. Ankò pa bliye non pa mwen se frè Wilner Divra ou konnen sou chanèl paw la ki se chanèl lakay. Ebyen nou antre lakay frè e Nesmy point L Devaris. Frè Nesmy son plezi pou nou gen pou nou antre lakay ou. Son plezi Nènè, son plezi pou nou rankontre, son plezi pou nou rankontre pou nou fè videyo sa ansanm. Kiyès mwen ye? Mwen se Nesmy L point Devaris, tout moun konnen nan kominote an sou non Ti Pè a. M ap fè yon travay eksepsyonèl nan kominote an, men mwen pa sèlman bwokè nan kesyon asirans, m pa sèlman bwokè nan kesyon real estate, men mwen menm tou se yon agrikiltè. M te pran fòmasyon agrikilti a Pari, se a Pari 2, kidonk m te pase ozanviwon 6 mwa, m te pran yon fòmasyon an agrikilti avan nou t al etidye nan peyi Meksik an 1999. Nou te fè yon ti tan a Pari, men nou te aprann un peu de l'agriculture. Kidonk nou vini Ozetazini, nou aplike sa k rele la technologie moderne de l'agriculture. Kidonk ou ka gen posibilite pou wè jaden m ekstrèmeman fre avèk tout de pwodui natirèl. Donk m pa itilize angrè. A byen, ok. Li bon, e malgre ou gentan pran anpil pou poze kesyon sa yo, men nou kontan. E frè Nesmy, nou pral fè pakou jaden an, men nou gen kèk kesyon nou vle poze ansanm avèk. E nou kwè nou toujou poze kesyon avèk kèk zanmi ki fè jaden. Alò, nou toujou poze yo kesyon pou ki rezon ki nesesite ki fè ou fè jaden dèyè lakay ou, paske ou pa nan nesesite pou fè plant natirèl. Alò, ki rezon ki fè ou fè jaden? Rezon k fè mwen, mwen se pitit yon agrikiltè. Papa m se te yon gran plantè, yon agrikiltè ki te evolye nan komin, nan awondisman Mol Sen Nikola yo. Pli presizeman, yon kote k rele Savann Mòl, Lenma, ou wè sa m vle di w lan, tout zòn Pecho a. Nou gen ozanviwon plis Mawouj. Mawouj, men pli presizeman kote papa m te konn travay se Lenma, nou gen ozanviwon 54 kawo de tè. Ok. Answit, se youn nan rezon m te toujou jwenn papa m ap fè agrikilti, e manman m pa t konn al nan jaden, men papa m te toujou fè agrikilti. Ok. M tande pati sa. Men kisa ou renmen plis nan jaden w kòmsi ou renmen, paske chak moun gen yon bagay li renmen. Mwen menm lakay mwen lè m fè plant, m renmen pineapple la. Lè m di pineapple anpil moun petèt pa konprann, e pa manje m renmen manje non, men m plis renmen wè pineapple la. Pineapple se yon bagay ki mouri fasil, epi l pa pè solèy oubyen l pa pè fredi. Men ou menm kisa ki pi bon ou renmen plante lakay ou? Bon, mwen menm jeneralman, sa m pi renmen malerezman Orlando pa fè l se kokoye. Ou wè sa m vle di w la? Alò m pa pral di Orlando pa fè kokoye non, m gen 2 pye kokoye aktyèlman la, gen youn ki gentan donnen prè de 3 zan. Sèlman l pa ka kenbe koko. Ok, kidonk mwen gen yon kokoye la, mwen plante, m te plante 2 pye, gon pye premye fredi a te tiye l, men sa, sa a siviv jiskaprezan. Answit, mwen renmen kokoye anpil. Si w wè m ta rive lakay ou gen kokoye, m ta renmen w ofri m kokoye pou m bwè oubyen mande. Paske m gon gran frè m ki gen bèl jaden Nepoz egalman. Misye gen anpil kokoye men Nepoz se diferan, Nepoz Miami li vrèman diferan. Men se kokoye m pi renmen. Men bò isit la m gen tout lòt bagay, m gen mango, mwen gen zoranj. Ya, nou pral fè yon pakou, nou pral fè yon pakou. Èske lè ou fè jaden, èske ou panse li gen pou jèn? Bon wi, paske ou gen sa k rele yon oksijèn, w a ka degaje dèyè jaden an. Jaden kenbe moun trè jèn. Granpè m viv plis de 125 an. Granpè m te gen jaden nan lakou lakay li, tiyo nan lakou lakay li, e ki se pwòch papa w, ki se Devaris Désir. Désir, lakay Désir. Ki lè di m avè w se fanmi. Se fanmi. Kidonk, jeneralman, e granpè m te gen tiyo nan lakou lakay li. Te gen kafe, te gen tout bagay, sa ede l viv pi long. Granpè m pa t janm itilize frijidè, yo pa t janm fè manje pou jounen. Kidonk, sa te pèmèt yo viv pi long. Lè yo gen fig la, nou pratike sa bò isit la, nou pa twò avanse. Lè gon fig la, chak fwa madanm mwen bezwen itilize l pou yon pat nan fig la, mwen di l ke fig la fini. Fig la pa janm rete mi, rete sou, koupe l mete l yon kote. Kidonk nou pratike menm pratik sa a ki mete manje a imen an senpleman natirèl. Natirèl. Men nan jaden w la, kisa w fè deja tankou e pwodui ou fè deja, m wè w gen anpil plant, kisa ou fè deja? Depi konbyen tan ou gen jaden an? Mwen genyen, mwen vin bò isit la 31 janvye 2019, sa fè m ozanviwon 4 an e kèlke mwa. Answit. An nou kite pati sa, ann al fè pakou jaden an. Wi. Nou pral fè pakou jaden. Anben, ann ale. Bon, frè Nesmy, nou prale la, an nou ale nan pye fig kote nou te kanpe a la. Ki, ya. M wè gen anpil kreyòl. Èske ou gen lalin ou plante, non? Ou just plante? Mwen menm pèsonèlman, m pa pratike, papa m te konn pratike lalin, men mwen pa pratike lalin pou m plante yo. Kijan m plante yo? Si w gade nan pye fig sa a, ou gade ou wè gen fimye anba pye fig la. Pye fig la pa gen angrè ladan l, se yon pye fig ki plante, nou retire tè gravye yo genyen ladan l lan. Sa se yon lòt pye fig ankò. Wi, definitivman, sa se yon lòt pye fig. Sa se yon lòt pye fig. Byen vini. Men yo gen anpil kreyòl, yo byen vini, m renmen. Yo byen vini. Kidonk, e sa k fè m toujou ofri moun ki bezwen fè jaden. Men èske w konn bay moun? Èske w konn bay moun? Ou konn bay? M bay anpil moun plantil. Ya. Kisa sa ye? Sa se yon pye, kòman yo rele, kacheman. Kacheman. Sa se yon pye kacheman yon pèsonaj ban mwen, li nan bokit. Li nan bokit, men pa bliye rasin li anba tè wi la. Wi, rasin li anba tè. Men si m te ou menm, si m te ou menm, m t ap retire l kote li a, men ka gintan two ta. Menm si m te ou menm, m t ap retire l la paske l twò pre avèk mi an. Li twò pre a mi an. Bon, m panse de branche branch ki ale sou mi yo, kite branch sa a sèlman ki bò isit la. Menm mango a tou, mango a gen pou l debranche. Sa se yon pye kann. Sa yon pye kann. Sa se yon pye kann, sa se yon lòt pye fig ankò. Sa donnen deja. Sa se yon kreyòl, li donnen deja. Sa donnen deja. Ok, sa apre sa. Sa se yon pye sitwon. Sa sitwon, sa donnen deja. Sa donnen deja, sitwon sa donnen deja. Men ou plen fig. Wi, sa se yon pye bannann miske, bannann miske a donnen deja. Ok. Ou wè sa m vle di w la? E sa? Sa se youn ki rele, kòman? Lenn panye. Lenn panye. Lenn panye, madanm mwen renmen sa anpil, ou wè sa m vle di w la? Ok. Sa se yon pye fo bazen. Fo bazen. Sa yo. Sa bon pou fè te, ou wè sa m vle di w la? Yo fè te avè li. Epi answit. Oh, nou pa montre moun yo pye mango. Sa se yon pye mango, sa se yon bèl pye mango ki gen sèlman 3 zan. Li poko donnen, men pwobableman l ap donnen. Kidonk, lè yo fin. Men si m te ou menm, m t ap trim li. E wi, m gen pwojè pou m trim li bò sa a sitou, pou l pa rive lòt bò a. M ap ba w yon sekrè, m ap ba w yon sekrè la. Si m trim li twòp tou, l ap al vin ouvri plis. Bon, li pi bon l ouvri ke l moute, ke l moute. Ok, ok, ok. Pito l ouvri. Kidonk, men branch sa a m ap trim li, some possible come in right here. M ap trim li paske m pa vle li rive sou vwazen an. Ou wè sa m vle di w la, m pa vle li rive sou vwazen an. Sa se yon lòt pye fig ankò, sa a donnen deja. Nou plen fig la. Sa a donnen deja. Li donnen deja. Gen yon pye kann m plante nan dèyè l tou. Sa se yon pye kokoye ki vrèman ap pwofite la. M panse m gen posiblite pou mwen kapab kenbe pye kokoye sa a an vi. Lè fredi a vini, m gen pwojè pou m menm kouvri l. Paske pou anpeche. Wi, fò fè sa, fò fè sa. Sa se yon lòt pye mango, sa se Reveran Divra ki te ban mwen sa gen 3 zan. Sa donnen deja. Sa gentan donnen deja, li donnen deja, li fon mango deja. E sa se yon lòt fig ankò. Gwo fig la, m wè gon gwo fig la. Fig yo pral donnen nan mwa k ap vini an la. Pran fig sa nan 2 mwa yo konsa. Fig sa pral redonnen ankò. Men si l donnen kounye a la, fredi pral manje l wi la. Wi, bon, ou pa gen lechwa paske nou pa gen, yeah, fig sa nou pa gen kontwòl avè li. Fig sa yo pral donnen. Mezanmi, gade gwosè yon pye. Ou wè gwosè pye fig la? Ou wè, yo pa gen angrè nan yo, yo pa gen anyen, se pou gade fimye sèlman yo itilize. Ou plen fig la, tout sa se fig. Yeah, se fimye yo itilize. Mwen renmen manje fig mi. Ou gen rezon di Lavatè ou sot nan zòn sa yo, vrèman. Ah wi, zòn kote nou fè anpil jaden. Anpil jaden, mezanmi, fò m montre moun yo, gade yon fig. Sa te fè yon fig 10 pat, ou wè sa m vle di la? Sa te fè yon gwo gwo fig. E sa a gen pwojè pou l fè lòt gwo gwo fig ankò, ou wè sa m vle di la? Si ane sa a m pa gen fredi a ton gen twò rèd, m te kapab di w se yon bagay k ap ekstraòdinè, tèlman n ap gen fig. Ou wè sa m vle di w la? Sa a se yon, sa a se yon ti pye mango, men m gen plizyè pye m kouve anba a, paske chak moun mwen achte yon kay pou li, m fè l kado yon ti pye mango. M fè l kado yon pye mango, oubyen m fè l kado yon plan fig pou l plante dèyè do lakay li. Ou wè sa m vle di w la, sa se zaboka. Ki vle di w ankouraje. Zaboka poko donnen, men malerezman m panse lane pwochèn, zaboka ap donnen. Li byen fre, byen fre. Li byen fre, li nan trè bon eta, ou wè sa m vle di w la, sa se sitwon, li donnen deja. Sa sitwon sa l donnen deja. Sitwon sa l donnen deja. Answit, sa se yon lòt mango, sa se yon mango fransik ke m te achte, sa donnen deja. W ap sezi wè sa. Ya tou byen ba. Byen ba. Donnen byen ba. Sa se pye ou te ban mwen an, ou di m ki bon anpil, wè pou. Menm non l ou pa sonje la. Yeah, yeah, menm non l pa sonje. Bitter leaf. Bitter leaf, bitter leaf la donnen deja, men m pral debranche l wi paske l kòmanse rive twò wo. Ou sipoze debranche l, m ap ba w yon sekrè. Ou mèt koupe l la. Ok, ok, ok. Ou wè wotè li? Koupe l 3 pye de wotè epi Li pral boujonnen nan tout kò yo nèt, nèt, nèt. Ok, yeah, yeah. Men m ta renmen jwenn lòt moun pou m fè kado tou. Wi, wi. Bon, ou mèt, bon, m ba w sekrè a. Ou mèt vin avè l legliz la. Vin avè l legliz la, epi chak moun ap pran ti moso. Paske mwen menm, djòb mwen se pou tout moun gen yon bagay lakay yo. Yeah, yeah. Nou gen yon pye. Pa egzanp, ou wè sa a, se yon ti pye zoranj. Li donnen trè ba. Sa fè l sou senkyèm rekòt li. Sa fè l sou senkyèm rekòt li. Monchè, ou chanse. Mwen papa, m pa janm ka fè bagay sa yo non. Chak kon fè yo, chak kon fè yo. Sa sou senkyèm rekòt li, kidonk li sou rekòt. Madanm mwen renmen kann, ou wè kann anana, kidonk se yon bagay mwen plante, ki k ap pèmèt moun yo enterese. Se yon jaden lakou, kidonk Non, ou anfòm, ou anfòm. Ki ekstrèmeman fètil. E se pa tè a bon, men se mwen ki fè li. Ki fè li, paske m achte anpil. Epi yo pa fè tè a tou pou fè jaden tou. Yo pa fè l pou fè jaden. Se ou menm ki pou prepare tè a. Sitou lè y ap konstwi kay yo, gon tè blanch yo mete la, yon sab yo mete nan tè a. Yo fè l pou sa. Se pou kay la pa senk. Pou la pa senk, kidonk. Alò, pou moun ki pa senk lan, pou l pa anfondre. Pou l pa anfondre, yes. Yeah. Yeah, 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 kidonk. Alò, m ap bay moun yon ti view jaden an. Ah wi, definitivman. Ya, bay yon ti view. Ou konprann, bèl bagay. Ki vle di, wè jaden an byen fèt la, mezanmi. Ki vle di, pandan w ap fè egzèsis ou la, epi moun ap w ap gade jaden an, se bèl, se bèl, se bèl. M se yon nèg ki renmen fè ti egzèsis mwen. Li bon. M ap kouri dèyè gwo vant. Non, egzèsis la, se sa nèt. Yeah, kidonk, Vwala. Yeah, kidonk, se sa l ye ofon. Ok. Bon, m kwè zanmi m yo, e m kwè sa, e ou menm ki pa fè jaden, ki gen tè, ki pa vle fè jaden, ki pa vle plante yon pye fwi. Yeah, paske alò, gen yon seri de moun panse ki gen anpil, anpil posibilite pou yo ta fè jaden. Yon fwa m pase kay yon zanmi ki nan peyi mwen. M gen papa m ki genyen 89 an la. Ah wi, Si w wè travay nèg sa fè. Ah non, se yon bagay ekstraòdinè, se yon bagay ekstraòdinè. Se nèg ki fè anpil jaden. Ah wi, se yon bagay ekstraòdinè. Epi, sa kenbe l, bon, nan mesaj li a, li di konsa, e si nèg bezwen rete jèn. Ah wi, si w bezwen rete jèn, se youn nan politik pou aplike. Aplike politik jaden an. Jaden, vwala. Mezanmi, se sa l ye. Depi w pratike politik jaden an, w ap rete jèn tout tan. Ok. Kidonk, w ap gen posibilite, m te kapab di w, efektivman. Ya, ou kapab. Ou kapab, gon bay lakay ou, yon pye fwi. Gon bay lakay ou. Èske se yon bagay m plante pou m viv? Non, se yon bagay m plante sèlman pou fun. Se fun m fè avè yo, m fè fun. Kidonk, bay moun. M bay moun kado. Ou renmen gade l. M renmen gade l. Kidonk, chak maten, m gen chèz mwen la, m chita. Ou chita, w ap gade, w ap kontanple jaden w. M ap kontanple jaden m, jaden m vrèman bèl. E onètman, I spend lot money on Of course, of course. Because m toujou achte tè nwa, kidonk, li koute m plizyè milye de dola, paske pafwa m pa itilize tè nwa ditou. Se pou gade ou wè tout tè m fouye yo, mwen mete yo dèyè do pye ban, pye sa yo, epi m achte tè nwa, m mete nan mitan yo. Se yon bagay ekstraòdinè. Bèl bagay, bèl bagay. Nene, se yon plezi ke nou te rankontre jodi. Mèsi pou sa, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. E ou menm ki toujou pataje videyo nou, ki fè kòmantè, ki abòne avèk chanèl lakay, mwen di w anpil mèsi. E m ankò mwen mete chapo m byen ba pou m di w mèsi. Ke Bondye beni w. Chak fwa w pataje videyo nou, oubyen w fè yon kòmantè, oubyen w abòne, sa fè m fè plis efò. E ke Bondye gade w. E frè Nesmy, si w gen yon dènye mo, bay li, epi w ankouraje yon zanmi pou nou fini. Ok, m ka di tout moun, si w bezwen fè jaden, ou bezwen advice, ou ka rele m nan telefòn. Si w bezwen plant, pa egzanp, ou bezwen bannann, m gen anpil plan bannann, kidonk ou ka rele m pou m pote bannann pou ou. Se fri yo ye. Malerezman, si w al achte yo lòt kote, y ap koute w yon pakèt kòb. Men si w bezwen, ou ka rele m nan 407 719 74 62. Se menm nimewo sa w rele si w bezwen achte kay la, se menm nimewo sa w bezwen si w bezwen pran yon kontra life insurance avè m pou kay la. Kidonk, se menm nimewo a, si w bezwen fè jaden, m gen kann, m ka ba w plan kann, m ka ba w plan fig. Sa yo m vrèman gen yo, m gen plan mango tou. Kidonk, si w bezwen mango, ou ka jwenn bagay sa yo lakay mwen. Kidonk, rele m nan 407 719 74 62. Au revoir et à la prochaine. Mèsi, frè. Se te yon plezi. Se te yon plezi pou m te gen ansanm avèk ou sou chanèl pa w la, ki se chanèl lakay. Mesi, yon lòt fwa n ap rankontre ankò. Yon pwochèn fwa. E m kwè lòt fwa ou gon bagay la, n ap vin chita pou nou manje l ansanm. Mango. Mango, n ap vin chita. Nou chita, nou manje mango. E m ap envite w tou pou n al chita. Wi, se chita manje mango. Kenbe la, Nènè. Zanmi, se te yon plezi. Se te yon plezi. Pou lòt videyo. Mèsi.